Sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Se zanmi nou WG La Gagnante ki rantre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Videyo ke m pote pou nou jodi a se yon aktyalite. Men jis avan m antre nan detay videyo a, m ap pran ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki like, ki pataje e sitou k ap ankouraje zanmi yo abòne ansanm avèk chanèl sa. M remèsye nou anpil, anpil, anpil. Videyo ke m pote pou nou jodi a, mezanmi m yo, se Koko Widiana ki pran lari. Mwen menm, mwen pwononse m sou sa, m pa twò renmen kòmsi pale de vi prive moun, sa si se pou sa, m genlè poko ap fè pa oubyen m poko ap avanse paske mwen deteste sa. Se pa tout bagay k ap pase nan vi moun nan pou mwen oblije lage l pou m itilize l nan fason pa m oubyen nan fason k ap bon pou mwen. Se byen domaj, se tris pou mwen sa k ap pase jodi a sou rezo sosyo yo. Men bon, kisa n ka fè? Se lavi. Men mwen menm, sa m te vle di de sa, pou demwazèl la, lè m ap gade demwazèl la k ap plere, franchman, m di, kèt, se te mwen ki te lage yon foto konsa, m t ap santi m trè, trè, trè raz, trè tris osi pou li. Byen ke sa l rakonte a, m pa ka di w si se verite, paske m pa verifye l. Men sepandan, m panse sa k rive l la, li te ka rive tout moun. Li te ka rive yon sè w, li te ka rive yon kouzin ou, li te ka rive yon kopin ou, li te kapab rive m, li te ka rive ou menm tou ki ap pataje l la. Paske sa ka rive w n ap pran plezi nou, moman plezi nou, nou fè foto, nou fè ti videyo ak mennaj nou, oubyen nou fè foto koko a nou voye bay mennaj nou. Epi, piske nou mete l sou yon sipò ki pa sekirize, oubyen moun ka gen aksè ansanm avèk li, enben koko nou pran lari. Sa, li ka rive tout moun, jan m di a. Kounye a, sa ke m vin di nou, lè nou ap fè foto bagay sa yo, pati entim nou, lè n ap fè videyo sa yo, bat pou nou mete l sou yon sipò ki sekirize, kote moun p ap gen aksè avè l, menm si moun nan ta gen aksè ansanm avèk sipò w mete l la, l ap gen kle, moun nan p ap ka jwenn li. Telefòn, se pa yon bagay ki si. A nenpòt kèl moman, l ka tonbe nan sak ou, a nenpòt kèl moman, yo ka brake w, sa vle di yo friz ou, yo pran l. Sitou lè yon moun ap viv nan yon peyi ki gen ensekirite. Se pa evidan, dikou, mwen menm se poutèt sa m kondane sa k rive ak tout fòs mwen. Ke yon moun pa t dwe lage yon foto konsa. Se vre nou bezwen buzz, se vre nou bezwen yon pakèt bagay kòmsi pou nou kapab avanse, pou entènèt la ka viv, pou tout moun kapab, pou ka gen aktyalite kwa, pou nou kenbe tout moun an alèn. Sepandan, fòk gen seri de bagay ki pase, m panse sa li ka rive tout moun, li tris pou yon jèn e ta fini karyè l konsa. Si moun nan pa gen anpil metriz de swa, li pa kwè nan tèt li, pou l di men non sa k rive m nan, pou l pa yon rebèl. M sonje Rutshelle pandan m di sa, pou l se yon rebèl epi pou l di kèt menm si sa k rive m nan, men m ap fonse pou pi devan, m ap montre moun yo sa yo panse pandan yo wè koko m nan, e ke se pa sa ditou. Men fòk moun nan gen moral pou l resezi l, men gen moun ou fè sa, l ap tou efondre. L ap tou tiye tèt li, l ap tou mete tèt li nan yon kwen, l ap tou mete fen nan karyè l. Men m ap di w, Widiana, pa mete fen nan karyè w, sa pa anyen, gen moun ki viv plis pase sa, e se domaj foto a pran lari mentnan, ou pa ka fè bak, ou pa ka fè bak paske se yon reyalite li vin ye, men sepandan, bat pou sa pa rive w ankò. M panse anpil moun dwe pran leson pa rapò a sa k rive Widiana pou l pa rive nou osi, paske nou tout, sa ka rive ke ou pa konn fè foto koko, ou pa konn fè videyo sa yo, men yon lè kanmenm ou konn rele mennaj ou, ou pale ansanm avèk li nan apèl, moun k ap fè lanmou nan telefòn yo, epi moun nan fè yon screenshot konsa, epi l kite l sou telefòn li, epi men yon lòt moun k ap jwenn li, epi w pa avili, m panse sa rive, ka rive tout moun, fòk nou pa bay tèt nou manti. Kounye a se evite mete yo sou telefòn nou, mete yo sou yon sipò, jan m te di talè a, ki sekirize, se la m panse n ap kapab e kwape sa, paske tout moun fè l, e tout moun fè e jan de foto sa yo, oubyen jan de videyo sa yo, oubyen jan de apèl sa yo avèk mennaj ou. Nou renmen moun nan, se nòmal si l di w cheri, voye foto koko a pou ou. Fè foto koko, voye ba li. Men bon, kounye a se veye pou l pa pran lari. Enben se sa yo m te vle di, e ke pou demwazèl la pran fòs, e pran kouraj, m panse sa ka rive tout pèsonalite piblik, tout moun ki gon karyè, sa ka rive yo, menm mwen menm sa ka rive, men se prekosyon sèlman pou nou pran pou ke jan de bagay sa yo pa rive ou menm. E sispann itilize yon seri de bagay, se vre ke yo bon pou chanèl ou, se vre ke yo bon pou paj ou a, men ann evite itilize yon seri bagay ki ka detwi yon moun, ki ka koz yon moun mete fen nan jou, ki ka koz yon moun mete fen. nan jou li. Du coup, se pa evidan. Ann eseye, ann pran bagay yo yon jan, nou repanse yon lòt fason. M konnen li pa evidan paske se aktyalite w ap chèche pou viv, se aktyalite pou fè yon seri de bagay. Men ann nou repanse bagay yo, on est en 2021, ann nou pran plis konsyans. E ba, se te zanmi nou WG la Gagnante ki te pote ti konsèy sa yo pou nou, sitou atravè sa k rive aktris la. M panse ke ann nou kolabore pou nou rive pi lwen, sitou pou nou fè kilti ayisyèn nan ale pi lwen. E m ap di w kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye kite kòmantè, e sitou ankouraje zanmi w yo, fanmi w yo, pou yo ka rete konekte ansanm avèk chanèl sa. Gwo bizou tout moun, a trè byento pou yon lòt videyo.